Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi ankò pou nou antre lakay ou pou yon nouvo videyo, toujou pou pale de lapriyè. Pa bliye ke n te di w nan seri de videyo nou yo, nou ap pale de lapriyè premyèman, e answit pou nou antame lòt tèm ki genyen nan Bib lan toujou, ki trè enpòtan ke chak kretyen ta dwe fè konesans ansanm avèk yo. Nou t ap pale de kòman priye, e nan lapriyè gen yon fason ke ou dwe priye. Yè mwen te eksplike nou nan videyo avan, videyo nimewo 2 an, kòman ke mwen menm mwen te fè eksperyans nan priyè pa mwen. E nan videyo sa ankò, nou vle eksplike w yon lòt ti istwa ankò. Men avan nou eksplike w ti istwa sa, pafwa gen moun pandan ke y ap priye, yo toujou vle repete yon seri de pawòl. Nan pawòl ke y ap repete yo, se de pawòl ki ekri. Pa egzanp, yon moun gen yon priyè ekri epi li resite l maten, li resite l midi, li resite l aswa. Se tankou yon leson. Men, se pa sa ke Bondye li menm li vle. Li vle ke pawòl ke w ap resite yo, pou yo soti nan fon kè w. Ann pran egzanp, yon pwofesè ki vini nan yon klas, epi li ekspoze kou a. Aprè kou an, li debat yon sijè, epi nan egzamen, li bay sijè lan, men li di ke tout moun enspire de pwòp pawòl pa w. Men gen elèv ki tèlman renmen kopye, yo oblije kopye sa lòt elèv di. Oubyen, jan sijè elèv lan prezante an, se konsa pa yon lòt elèv tou prezante paske li kopye de lòt elèv sa a. Lè pwofesè a wè l, ou konn kisa pwofesè a di? Elèv sa a se elèv ki kopye, ebyen pa gen pwen pou elèv sa a. Ebyen se de menm jan tou, lòske w ap resite yon priyè, se kòmsi w ap resite yon leson. Ebyen la, Bondye pa jwenn oken glwa nan sa w ap di an paske pawòl yo, se pa ou menm ki enspire yo. Pafwa anpil kretyen anndan legliz, yo toujou bezwen pran priz, pandansetan kontè pa yo an li disponib. Yo sèlman dwe ale pou yo kapab rekipere kontè pa yo an. Sispann pran priz. Pafwa, nan men moun ke w ap pran priz lan, ke nan yon moman ke w ap bezwen l li p ap la. Lè sa a ou menm kòman w ap fè? Pafwa gen moun pou yo priye, fòk yo tande yon moun k ap priye, epi tout sa moun nan ap di, moun nan di ann repete ansanm avè m, tèl bagay fè tèl bagay, epi yo menm tou yo la y ap repete. Sispann pran priz, mete kontè pa w. Paske lè se kontè pa w ke w genyen, menm lè 4 lan mare 14, sa pa pe branle w, paske ou genyen pwòp kontè pa w ki rele w chè mèt, chè mètrès. Pafwa, Bondye pa bezwen anpil bagay nan men w. Se sa k fè li mande priye san sès. Nan moman priye an, ou pa bezwen di yon pakèt pawòl. Sèlman di de mo epi priyè w lan li egzose. Men de mo ke w ap di yo, ou dwe di yo avèk lafwa. Ou dwe di yo avèk yon kwayans. Ou dwe di yo ke se pawòl ki soti nan fon kè w. Se sa k fè nou te di, lòske w ap priye, ou dwe libere lespri w de tout bagay. Ke lespri w dwe dispoze e disponib nan moman kote ke ou pral lapriyè lan. E tyen aske pa gen anyen k ap vin deranje w, ke ou nan yon kominikasyon pafèt ansanm avèk Bondye. Men ti istwa ke m te di m ap eksplike nou an. Se yon travayè ke chak jou li pral travay. Depi l leve fòk li al travay. Men li toujou gon ti liv priyè. Lè l rive nan jaden an, avan li kòmanse, li toujou pran ti liv lan, li resite priyè. Chak jou se konsa, chak jou se konsa, chak jou se konsa. Men yon bo jou, twota bare, dòmi twonpe l, epi li leve, li bliye ti liv lan, li kouri al nan jaden an. Ebyen, lè l rive nan jaden an, lè l chèche pou l pran ti liv lan, li wè l bliye ti liv lan. Li di, Waw, kisa m pral fè? Li di, De tout fason, m ap di yon pawòl kanmenm. Li mete ajenou, epi l leve de men n anlè, l leve tèt li, l ap gade syèl lan, epi l di, Bondye Papa, ti liv lan te tout espwa m. Se avè l ke m te konn priye, men m bliye l. E ou wè m pa konn priye, Papa, fè sa w vle. Epi, sètalò, Bondye pral reponn li pou l di l, Depi tann dat ou t ap priye yo, priyè w yo pa t janm monte jwenn mwen, m pa t janm tande priyè w yo. Paske se tankou se yon leson ke w t ap resite. Men fwa sa, mwen resi tande priyè w lan. E rezon ki fè ke m tande priyè w lan, paske se yon pawòl ki soti nan fon kè w, se yon pawòl ke ou enspire ou menm menm, se pa yon pawòl ke ou pran, ke w ap pote ban mwen. Pafwa, gen moun ki konn branche dè emisyon, epi nan moman priye an, fòk yo toujou, emisyon sa a se yon emisyon a ne pas rater, paske se la l ap priye ansanm avèk moun k ap fè emisyon lan. Lèse m di w, si yon jou moun sa a ta gen yon pwoblèm, li pa vin fè emisyon sa a ankò, Kisa w ap fè? W ap priye oubyen w p ap priye? Asireman w ap di m ke w p ap priye paske fòk ou jwenn èd moun sa a. Se sa k fè talè lè nou te di w sispann pran priz, etabli kontè pa w lakay ou. Paske yon kretyen li dwe gen yon vi de priyè. Wi li dwe gen yon vi de priyè. Se vre ou kapab jwenn yon moun ki ba w èd lapriyè, ke w mande l èd lapriyè, ou kapab mande èd lapriyè ansanm avèk legliz. Men ou menm, fòk ou konn priye. Pafwa m jwenn anpil moun anndan legliz ki di m, m ta renmen priye, men m pa konn priye. Men pèmèt mwen di w, de mo sèlman sifi pou Bondye tande w. Li pa bezwen anpil bagay nan men w. Se sa k fè l di, lè n ap priye, nou pa bezwen ap repete yon pakèt pawòl san sans. Nou pa bezwen ap fè pleonas. Men sèlman plase mo yo kote ke yo dwe plase an. Di pawòl yo avèk yon asirans, avèk yon kwayans, avèk yon lafwa. E nan priyè w lan, Bondye ki wè ke w priye l avèk yon kè ki sensè, ke w priye l avèk yon fwa, ke w priye l avèk yon konfyans, ebyen sa ke w mande l lan, piske ou mande l li nan non Jezi ki gen tout pouvwa, ebyen l ap fè l. Nou kwè. Se te sa nou te vle pataje ansanm avèk ou nan videyo sa. Swete ke Bondye kapab beni w, ou menm ki ap gade videyo sa e tande. Pataje videyo ansanm avèk fanmi w, zanmi w, frè w, sè w, yon pwòch ou. Pataje l sou tout rezo sosyo yo, afin ke pou nou pèmèt enpe moun konprann. Kisa ke Bondye li menm li vle pou yo? E Bondye li di sa nan pawòl li, pèp li an ap mouri fot de konesans. Mwen menm mwen gen konesans lan, mwen vle pataje l ansanm avèk nou. Eseye konprann, ou menm ki jwenn li, pataje l ansanm avèk yon lòt. E nou kwè Bondye li menm, li p ap manke pa beni w. Mèsi, se te avèk ou, frè Chenel. Ciao, à la prochaine.